konnen nou gen dwa di nou pa mè, sa pa vle di nou se mè silvouplè. Nou dwe abiye kòrèkteman. Kòman m di nou dwe abiye silvouplè? Kòrèkteman. Kòrèkteman. Pou gason yo silvouplè. Gason yo k ap skinny yon seri de ti pantalon, tout fòm devan yo, tout fòm kò yo sere, se moun ki pou retire l sou yo, silvouplè, nou bezwen mete rad ki kòrèk sou nou. Kisa m di mesye yo bezwen fè? Nou bezwen mete yon pantalon ki kòrèk sou nou. Nou bezwen mete yon pantalon ki kòrèk sou nou. M pa di nou mete yon gwo dra non, se pa sa m di, men nòmalman nou bezwen fè efò pou nou abiye omwen desamman. Desamman vle di nou mete yon jip nòmal, nou mete yon rad nòmal, oubyen nou mete yon pantalon ki nòmal. Nou konn wè, nou gen dwa achte pantalon an, se vre li ka twòp twòp pou nou, men gen yon nivo pantalon an dwe fèmen. Nou pa dwe fèmen l. Anplis, jèn gason k ap pote pantalon anba bouda yo silvouplè. Jèn gason ki pa gen pantalon, ki pa gen sentiwon sou yo. Mete sentiwon nan senti nou. Sa l ap ede nou pou jiskaske nou gran. Sa pral sèvi nou egzanp pou pitit nou demen si Dye ve. Sa pral sèvi nou egzanp pou lòt timoun k ap vini.